Mesye, m konnen sa vrèman fè m plezi jodi a, du fait ke m ansanm avèk nou. Paske nou gen yon pakèt bagay k ap boulvèse m pa rapò de relasyon m. Men avan tou, fè yon ti pale m de relasyon nou, mesye, kòman l fonksyone? Bon, mwen menm, m byen kontan w vin sou dosye sa a ansanm avèk mwen. Relasyon pa m nan mwen menm, fanm pa m m vle genyen an, fòk se Bondye ki ta rele m lage l atè a mwen. Paske m pa pral pran nenpòt fi met reprezante devan paran m. M pral wè lachenn nan pye. Se pa jan de edikasyon sa yo te ban mwen e m pa t leve ladan l. M pa konn pou ti mesye sa yo, kòman relasyon pa yo a ye. Ebyen tou frè m, m ap viv yon bon relasyon. Ou konprann? Paske fanm mwen genyen an menn, stil li, li pa nan sans mwen. Ou konprann? Moun m te bezwen an menn, fòk se yon moun, timoun gen paran, ou konprann? Lè pou m prezante manman m li, papa m, m prezante paran m li pou wè kòb li anba gaspiye. M pa konn pou mesye yo. Tèt chaje mesye. Nou rive nan bon tèm lan la. E mwen menm pou byen di nou mesye, aye dream nou, aye sa nou ta renmen. Men menm relasyon pa m lan nòmal, nòmal. Pase sa m te swete a e li m jwenn. M jwenn yon timoun de paran e n ap viv nòmal, paran m renmen m e paran li renmen m. Ou konprann mwen? Bagay serye mesye. Bon, m pa konnen sa ka rive ou poko di nou anyen, fò w pale papa. Bon, mesye pou byen di mesye, sof ke m gen mennaj mwen, men lè l deyò jan l konpòte l, poutan lè l vin lakay mwen e pa konsa. Men m toujou ap siveye nenpòt lè ke l vin lakay mwen, paske pou m fè yon jan de reyaksyon ansanm avè l pou jan ke l ap konpòte l. Nenpòt lè l vini, n ap wè sa n ap fè. Talè, mesye. Alo? Ok, cheri, ou deyò a? Ebyen, ok, m ap vini. Dakò, mèsi anpil. Sa ki la cheri w ap ban m la? Anyen non cheri. Ou vrèman bèl jodi a. Mèsi cheri. Kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm, e ou? Trè byen. Men cheri, m pral di w yon bagay, m pa vle w twouve sa biza. Men m rete kwè ke m te goumen pou li soti an esklavaj. Men m rete kwè ke w pa lib. Sa k fè sa boubou? Petèt chenn ki nan pye m nan? Wi cheri, paske nou lib. Men se yon bagay ki alamòd li ye boo. Sa w ap pale la? Men nou pa lib cheri. Ebyen cheri, si se pou sa, m ap toujou ret nan esklavaj, ok? Si se pou sa, esklav ou mèt ale lè w lib w a vini.